de ti manzè, men, sa k pase mwen, bay kontwòl. E kòman manzè pase kaka sou mwen lòt jou a, men? Kòman pase kaka? A monchè, men, enben, ou pa yon baz ankò, men. Yo, si m pa esplike w, ou p ap konnen, men. Sa k pase, sa k pase? E kwè manzè kite m kanpe bò poto a kote w te wè m kanpe a? Fanm sa a deplase m janm wè l ankò. Yo, ban m di w. Men, ou pa janm rele l? Men pou te rele l pou pale avè l. Li la, lè m gade m wè do l ap pase ansanm avèk patnè a. Ou konn, ou sonje Peter wi, men, ki te avèk nou la. Gade, m toujou di w sa, gen de rankont ou fè zewo fot ladan yo. Pa gen kesyon moun ap mete w kanpe, ap sesi bagay. Yo wè sa w ap bay moun nan kenbe a, just use li tou lage l nan may li swa fra fè yon fwa. Egzakteman, zewo fot. Ban m di w, ou mèt poze w menn. Sa k te pase a, l p ap pase ankò, monchè. Enben, m pral wè. Bon, bon, m di w menn, ou konn kiyès Non, monchè, ou wè lè m pran fanm yo, lè m pran Sèvitè, bonjou, kòman w ye? Kòman sante a fè? Kòman w ye, sè? Kòman w ye? Sa e sa, ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka. Genlè, misye pa konn ki kote l rive a, non. Souple, pran respè w. Sa w bezwen, talè, talè. Sa w bezwen, sa w bezwen. Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou byen, nou la. Nou byen, nou anfòm. Zanmi m yo, m pase maten an la pou m ba nou vrè pawòl la. Gade, gade, gade yon bagay misye vin di la. Ki pawòl li ye la? Nou konnen. Ban m tande, ban m tande. Tè sa a, se pa nou menm ki te fè l. Syèl la pa nou menm ki fè l, se gon moun ki fè syèl sa a, li rele Papa Bondye. Men ke gade ki pawòl misye ap vin pale la men. Nou pa n ap pale bon pawòl nou men. Ki bon pawòl n ap pale ki plis ke sa m ap di nou an? Ale, ale, ale. Poukisa l pa t poze nou yon kesyon pou l mande kisa nou menm n ap di a, nou menm nou ta envite l? Èske ou wè moun, èske ou ka mennen m kot moun sa menm? Tande, moun ki fè, moun ki fè tè a, kiyès ki fè l? Ban m di nou yon bagay, sèvitè. Ban m di nou. Gade m. Paske m ap ba nou levanjil la, avan levanjil la. Si w ka jwenn li pi devan, lè w ba yon lòt moun, li ba yon lòt moun. Men nou menm la. Gade men wout la, men wout la. Mesye, n a chanje, piga nou regrèt nan lavi nou. Yo, gade, piga nou regrèt nan lavi nou. Jodi a m ap ba nou levanjil la, nou pa pran. Nou pa inyore sa w di a, ou mèt ale. Bondye beni nou, nou pa inyore, men ou mèt ale. Bondye beni nou. Amèn, amèn, amèn. Bondye beni nou. Men a vin detounen moun, men a vin detounen moun. Petèt n ap pale bon pawòl la. E fanm la pou te la, kounya m ta fòk la. Yo. Tèlman santi m nève la men. Ah monchè men nèg la vini gate san nou men ann ale men. Yo, ann al fè baz yon lòt kote monchè. Ann al fè baz yon lòt kote men. Oh, ann gate san moun nan men. Kèks. Ooh pitit oh. M vin chita sou plas sa la m wè si m te gen kèk bon ti gason 6 boul pak k ap pase. Gad dat jodi a m pa wè anyen. Wouyy! Jodi dimanch lan la konn gen bon ti gason k ap pase pou te desann la. Jesus! Pitit oh! Pwoblèm m ap mache bay nan vil la la. Gade, depi nèg yo wè m se sou liy. Lòt semèn nan se yon lis m pral fè la pou mwen kiyès m ap seleksyone. M ap chèche bon ti nèg gade ki gen pil pekto, pil bagay. Wouyy! M sou plas la pou kò m la mezanmi. Humm. Repentez-vous, repentez-vous, Jésus à la porte. Nou rive nan yon dènye moman, jèn gason, Jezi wa. Repentez-vous, Jésus à la porte. Nou rive nan yon dènye tan, pawòl la prèske fin pale. Jenn gason, jenn fi, levanjil la ap preche, maten, midi e swa nou pa peye kòb pou li, pran levanjil la. E bon pou fif mwen. Demwazèl, bonjou. Sè, sèvitè, kòman w ye? M ka ede w frè pa m, kòman w ye la? Pa pi mal non, m Bondye beni w wi. Anfòm? Kòman w ye la? Trè byen nou la, nou trankil, nou chita n ap pran ti van la. Ou te vle akonpanye m? Non, m ap ba w levanjil la poutèt pou m konnen. Si kote w ye la ou pa renmen nou ba w levanjil la, ou ka pèdi nèt. Pitit ou nèg te sou tèt. Non, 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 gade, gade, lè w ap pale pitit konprann ou. M pa konnen ti pastè, m pa konn kòman m ta rive pase m wè ti chemiz w ap drive. Lè w rele m sèvitè a, kòman moun sèvitè? Nan ki legliz m konn di w avanse ban m chita? Nan ki asanble m mache? M ap mande Bondye pouvwa. Pitit o. M ap mande Bondye pouvwa pou ban m fòs jodi a menm pou l chanje eta w ye a. Hey! Pitit rele, rele bwè. Premye nouvèl, ki eta m ye? Ayiti jan m ye la m pa bon? Kounye a se yo k vin fè m lamoral osnon yo k pou di m men ki stil de vi pou m genyen? Mwen menm, Bib la ansenye m, si se ajenou m mete nan pye w pou m sove nanm ou, nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Wouyy, premye fwa m sezi konsa pitit. Nan non Bondye ki gen tout pouvwa, m ap met ajenou pou m priye w paske nanm ou sipoze. Pitit, jan w met ajenou nan pye m nan pitit, gon lòt bagay ou ta fè m ankò pitit. M gon lèt pou ta rale m mwen la pitit. Mwen se levanjil la m ap ba w, se Bondye ki nanm ou. Levanjil la pi fò, li ka ban m tout anba m, tout bout anba m fò levanjil la ka bay. E pa ou k ap ba nou levanjil la lòt bò a.